Jodi a, n ap pote yon sitasyon, so m ka di prèske sitasyon m yo pa sitasyon vre, men yo se konsèy. Anpil fwa, lè m ba ou yo, ou ka neglije yo, men m ap di w ke si w mete aksan sou sa m ap di w yo, ebyen demen si Dye vle ou p ap regrèt paske w te abòne, paske w te konn gade, paske w te konn tande. Paske m ap ede w sensèman. Jodi a n ap ba w yon sitasyon ki di, La vie a de précieuses couronnes réservées pour ceux qui sont des vrais combattants. Ebyen se konsèy sa m vin ba w. Ou wè li? Tande byen. La vie a de précieuses couronnes réservées pour ceux qui sont des vrais combattants. Ou wè la, pa gen pèsòn moun ki rive nan wout ki kanpe k ap jwenn kouwòn sa a. Pa gen pèsonn moun ki rive nan wout ki kanpe k ap reyisi avèk rèv li, k ap reyisi avèk pwojè l yo, bon rive nan wout. Ebyen, se sa m vin konseye w. M ka konprann ke se lòm ou ye, ou fèb, pi devan ou pral tonbe. Pi devan, wè li, ou ka jwenn echèk. Pi devan ou ka frape. Men yon grenn bagay ou bezwen konprann. Ou dwe bat pou yon vrè konbatan. Ou dwe bat pou se yon vrè konbatan. Lè w se yon vrè konbatan, w ap itilize echèk lan kòm yon baton pou kraze pikan, kòm yon zam pou tire gwo lyon ki nan wout ou, ki bare siksè ou. Ou wè li? Lè w se yon vrè konbatan. E jodi an, si toutfwa w pa yon vrè konbatan, w ap egrèt vi w. Poukisa w ap egrèt vi w? Paske vizyon w yo p ap akonpli, plan w yo p ap akonpli, objektif ou yo p ap atenn. Poukisa? Paske depi w pa yon vrè konbatan, nenpòt ti chòk ou pran, w ap bay vag. Nenpòt ti wont ou pran, w ap bay vag. Ebyen, se sa m vin konseye w jodi an. La vie a de précieuses couronnes réservées pour ceux qui sont des vrais combattants. So, n ap wè. Tèks sa mwen mete l sou yon imaj, m panse anpil nan nou konn atis sa. Se yon atis ki trè popilè e m trè renmen atis sa tou paske pou fason l jwe, m trè renmen atis lan se Anabelle. So, li jwe byen pou mwen. Sa k fè gen yon bi ki fè se sou li mwen mete sitasyon an. Mwen ka konprann sa ke sa pral fè di mal oubyen tou sa ka fè di byen tou, men gen yon bi ki fè se sou li mwen mete sitasyon sa. Ou wè li? Sitasyon an di la vie a des précieuses couronnes réservées pour ceux qui sont des vrais combattants. Si n ap swiv, m p ap di ke m pa konn vi Anabelle. M pa konn kòman l te ne, m pa konn kòman l ap viv, m pa konn kòman l t ap viv avan l te atis. You know? Men, on moun ta sipoze gentan wè sa. Pa gen on moun ki atis jodi an ki pa soufri avan l rive nan pozisyon ke l ye an. Ou wè li? Sitou avèk afè bagay sa yo, sinema sa a pou w ap fè bagay YouTube. Ou soufri anpil. Nou pral nan fè kòve, mande moun konn abòne, mande moun konn sesi, ou soufri anpil. Men, fòk ou wè ke etap lavi l chanje. Etap lavi l chanje. Li soufri anpil avan l rive la. Se rezon sa ki fè mwen mete sitasyon an sou imaj li, pou moutre w ke lè w soufri, lè w aksepte soufri, lè w dakò lite, ebyen gen yon kouwòn k ap tann ou. Lè w dakò, ou di wi m mèt soufri pou m jwenn avèk siksè m, ebyen gen yon kouwòn k ap tann ou. Ou wè li? Se sa m vin konseye w, vi an gen yon seri de bagay li rezève pou ou, men se si e sèlman si w dakò pou soufri. Se si e sèlman si w dakò met pye w sou pikan. Se si e sèlman si w dakò pare kouto a men w. Ou wè li? Se si e sèlman si w aksepte pran wont kòm yon zam. Ebyen se sa, m konprann sa. Lè yon moun di w yon bagay ki pa jis, lè yon moun di w yon bagay ki mal, sa blese tout kè w, sa blese tout anndan w. Men yon grenn bagay w bezwen konprann, si w ka simonte sa l ap pi bon pou ou. Paske vi a li gen yon seri de bagay li rezève, e pa moun ki fè lach yo k ap jwenn li. E pa moun ki lage nan wout yo k ap jwenn li, men se moun ki lite yo. M kapab di Anabelle se yon egzanp pou sitasyon sa. Paske si n ap swiv, n ap wè l trè bèl, trè joli, trè klere. Ou wè li? M pa bezwen konnen ki vi l te genyen avan l te atis, men m pran vi atis lan pou m konpare avèk sitasyon an. Mwen pran vi atis lan. So, avan tout rezo sosyo te rekonèt li kòm yon atis, avan peyi an te rekonèt li kòm yon atis, li soufri, li kòmanse avèk yon grenn abòne, de grenn abòne, twa grenn abòne. E m pa bezwen konnen èske l te konn fè piblisite pou chanèl li. Ou wè li? Men l soufri. Epi jodi a m vin konseye w, kenbe la. Kenbe la. Pa lage. Pa lage. Men itilize echèk lan kòm yon zam. Itilize wont lan kòm yon zam. Itilize pale mal yo kòm yon zam pou rive. Paske se sa yo k ap gide w. Se sa yo k ap ede w demen si Dye ve. So, pa bliye, la vie a des précieuses couronnes réservées pour ceux qui sont des vrais combattants. Bat pou w se yon vrè konbatan. Mèsi.